M vin pran le tan mwen filme pou m montre nou ke Ayiti, èske nou pa anreta? Nou wè, yo itilize de seri de machin ki modèn, ki vrèman bon, ki pou fè devlopman. Machin sa a ap pwòpte atè a. Èske nou swiv? Machin sa a ap pwòpte atè a. E se nan objektif sa ke paj mwen la pou m fè nou wè se seri de bagay ki kache ke nou menm nou pa janm wè. Ok, l ap pwòpte atè a, m panse li enpòtan pou mwen montre nou gen de bagay ke nou menm nou ka kopye pou Ayiti vann imaj. Èske n pa ka gen sa? Alò mwen sou yon plas ki nan katriyèm e seksyon e eta nan yon peyi Amerik la. Ok, nan Amerik la. Èske nou wè? M panse nou tout konprann, nou ka fè sa. E m ap fè yon ti vire pou nou wè. Tout espas sa yo se kote yo gentan netwaye pandan jounen an. Ok? M panse nou menm tou, an Ayiti, nou ka fè yo. Èske nou wè? Pou m fini, nou wè ti machin nan, nou wè jan ke yo fonksyone pou ke yo fè pwòpte sou plas la. M panse li bon pou nou wè sa, pou nou ka kopye de yo, pou nou vann imaj nou pou Ayiti. Èske nou wè? M panse devlopman Ayiti nou ka fè sa. Nou konprann? Mwen nan youn nan peyi Amerik la, ki tou prè nou yo la. Nou kote nou ka kopye de yo pou nou fè devlopman. Èske nou konprann? Èske nou wè? Sa vle di l ap fè pwòpte, li tou ranmase pay yo, li tou pwòpte atè a, li pase twal mouye, tout bagay nèt. Wi, an Ayiti posib, sa fè ke mwen menm m p ap janm bouke vann nou imaj ki kache lòt peyi e pou nou ka fè devlopman lakay nou. M ap di nou tout babay e m ap di nou tout babay a la pwochèn pou yon lòt videyo. Sou paj Poète Belove la, pataje videyo sa pou plis Ayisyen wè devlopman posib si nou itilize teknik yo. Li lè pou nou gen yon lòt Ayiti, pou nou gen yon lòt Ayiti, fò nou tout met men nan pat la. Babay, a la pwochèn.